Bon, jan nou kap gade la, sa se gwoup senatè yo. Sa se gwoup senatè opozisyon yo k ap antre. Jounal Lakay. Sa se gwoup. E, atansyon. Atansyon. Atansyon, tande frè m. Jounal Lakay. Wè espas sa la jodi a m p ap pran menas nan men menm yon senp sòlda. Depi yon nèg atake m la jodi a m ap met men sou li. Jounal Lakay. Si w la, si w la poze. Depi w pa ka poze, w ap jwenn avè m. Jounal Lakay. Jounal Lakay. Bon, se konsa nou ka remake. Pou yo vin poze senatè yo kesyon sou rezon ki fè ke yo pa vle poze pwoblèm gaz la. Yo pa vle poze pwoblèm. Jounal Lakay. Jounal Lakay, Jounal Lakay, Jounal Lakay. Jounal Lakay. Jounal Lakay. Jounal Lakay. Jounal Lakay. Nou pa ka peye kay, de boute lekòl, depi lekòl leta pa peye, e lekòl leta peye tèt nèg, lekòl leta moute tèt nèg, Yo ban m randevou a 2 pou m al kore avè yo. Kote gouvènman mesye, pou kisa m peye kòb sa? Senatè ou pap di anyen? Sou kisa, sou ki radyo m ye? Ou live, sou yon medya an liy ki se Jounal Lakay. Medya an liy, ou sou plizyè medya wi la. Nou tout an liy nèt mesye. Wi mwen non mwen mwen. Tout medya an liy sa yo mesye. Non mwen m live, mwen m live. Live? Wi tou live. Sa w bezwen m di? Ann ale non. Non sou seyans lan jodi an. Bon, s on bèl seyans, jan w wè l la. Nou, yo anonse lè koulè, ou konprann? Donk prezidan deja prezan, n ap tann ekip nou pral batay la. Nou menm nou pran sifizaman dantrenman pou n goumen, nou se de bèt de konba. Donk popilasyon ban nou misyon e gen de nèg, de minis, de premye minis peye, nou menm se pèp la k peye nou. Donk w ap wè lè n rantre la, n rantre a moun ki peye nou, moun ki fè de nou senatè. S on konba, Kafwa Lamò te fè l, Christophe Pétion, tout te fè l. Chak fwa w wè nou kote pa gen anyen k ka fèt. Menm si w wè 50 000 polisye ap monte desann, on peta pa ka tire isi a. Nou se de nèg de konba e sa n ap fè a nou konnen l, nou antrene pou li, yo peye nou pou li e nou kwè ke nou pral fè yon bèl deba mesye yo, si yo pare, si yo pa pare, ke yo kouri. Men nou menm depi 7 è nou deja la, nou vin batay. E kòman ou ka fè kontwole foul lan, paske nou wè ke moun yo fè nèg yo fè trè ajite e nou wè ke gen nan yo ki prè pou yo fè yon seri de reyaksyon, kòman nou menm n ap Pa gen reyaksyon k ap fèt, paske moun ki la yo se fanatik senatè. Si w wè yon militan rantre la, l rantre avèk moun ke l vote. Se ke gen senatè Nenel ki la, senatè Lambert, Kato, Beauplan, Rica, Soel, Fransnel Elius, chak grenn moun ou wè ki la, l akonpanye yon senatè. Donk sèl jan w ka mete moun yo deyò, w ap chire konstitisyon epi w di seyans yo pa piblik ankò. Ou dimwens, nèg ki senatè a, l pa gen dwa pou l gen moun avè l. Dan le ka kontrè, pa gen anyen k ka fèt. Menm si w ta pran, kòman rele direktè, nouvo direktè polis la? Kòman l rele l? Rameau? Menm si w ta pran misye, misye ap woule epi l ap vire l ale. Ou tande sa m di w la? Menm si w ta pran, kòman rele komisè a? Eros, l ap woule l ale. Èske menm sa k te pase nan ka. Pa gen anyen k te pase, pa gen anyen k, tande, pa gen anyen k te pase. Pwen de dwa te soulve, mesye yo pa respekte l, seyans lan kraze. Jodi a ankò, nou se dè entèlektyèl, de moun ke popilasyon fè konfyans. Si nou soulve pwen de dwa e ke biwo a alawotè pou l reponn a pwen de dwa nou yo, tout va byen pase. Men si biwo a pa ka. Pwen de dwa pou nou soulve nan seyans jodi a, senatè Beauplan? Men se sa l ye, se politisyen ki la. Se yon espas politik. Chak moun vin defann enterè yo. Mwen m vin defann enterè mas la. Ou tande l deja, pozisyon m yo piblik, pozisyon chak grenn senatè opozisyon yo piblik. Nou menm nou pa kouri Lasalin, nou pa kouri Pòs Machan paske nou pa pè pèsonn, paske moun ki nan zòn sa yo se de moun ke n ap defann. Jodi a lekòl la ouvè, pèp la pa ka al lekòl. Gen ensekirite, donk se sa ki pwoblèm lan. Nou pa gen pozisyon, se yon deba k pral fèt. Deba se yon bagay kontradiktwa. Y ap avanse dè agiman, n ap gen kont agiman. Donk si yo konvenk nou y ap pase vòt la si yo pa ka konvenk nou. Bagay la ap pase an favè nou. Ryen ke sa. Ok. Medam, mesye, chwa du premye minis, se yon chwa ki fèmen tout pòt a la negosyasyon, ki fèmen tout pòt pou konsensis. A pati de se moman, ou vin nan yon lojik de konfwontasyon. E lan lojik sa a, mwen menm mwen kwè ke fòk mwen pozisyone m, e mwen pozisyone m lan sans ke pou popilasyon an li menm, li jwenn yon ale mye. Men èske se, gen moun k ap di se paske gon pataj de gato ki pa fèt, ki fèt jounen jodi an, yo twouve Fosner Lemilus nan opozisyon? Non, nèg ki konn pozisyon senatè Vincent, ou konnen l pa janm nan pataje gato. M pa janm nan pwopoze minis, m pa janm nan pwopoze direktè jeneral. Donk mwen menm mwen gen de pozisyon politik e jodi a ankò, se pozisyon mwen eksprime atravè opozisyon nou a chwa premye minis lan e a tout politik ki pa ale nan sans enterè pèp ayisyen an. Mèsi Radoston, m di w mèsi. Senatè Sorel, aprè nou te wè ke imaj ou nan altènativ ke opozisyon t ap prezante Mibalè, e aprè 4 an ou t ap sipòte le prezidan Jovenel Moïse, oubyen les actions du président. Ban m poze kesyon an pou ou. M pa gen 4 an. Non, non, se pa poze kesyon. Non. Aprè 4 an, nou te wè ke ou t ap sipòte l nan kanpay, tout sa. Mwen kapab klarifye pou ou. Ok, Un, m pa gen 4 an isi a. Un, m pa gen 4 an isi a. M gen 3 zan. Non, non, ou gon manda 4 an. On ti tann, m gen 3 zan. Paske se pa bliye nan eleksyon lan, te gen 1 an ki te pèdi. Ou konprann? Donk, lan pataj gato ou di a, lan pataj gato ou di a, yo te vin ofri m anpil nan pataj gato. Mwen di l e mande tout senatè de lopozisyon ki te vin lakay mwen vin ofri m lan gato a, m di mwen menm m pa lan pataj gato avèk pèsonn. E m pa janm lan pataj gato avèk pèsonn. Ou di senatè de lopozisyon? M di w, senatè du pouvwa. Yo te vin lakay mwen. Le prezidan du Sénat te vin lakay mwen pandan 3 fwa. Gen lòt senatè ki te vin lakay mwen pandan 3 fwa. Gen prezidan ki te vin lakay mwen pandan 3 fwa. Prezidan Jovenel te rele m, m pa menm pran telefòn nan. Donk pataj gato a pa pale dayè. Ok, sa k eksplike prezans ou jodi a nan opozisyon an? Nou di nou lan opozisyon paske nou t ap chèche yon koabitasyon pou n te jwenn yon solisyon ak kriz la. Prezidan Jovenel li fè yon lòt chwa. Nou di l ke sa a se chwa pa l. Se chwa pa l, se poko chwa peyi a. Donk jodi a nou vini nan seyans lan. Sa di se paske l chwazi. Se nou pral voye William ale, lè sa a n a pral konnen egzakteman ki altènativ. Altènativ la, non, non, ou poze yon kesyon kite m reponn. Ou poze yon kesyon kite m reponn. Ou poze yon kesyon kite ke m reponn. Kontinye, kontinye, kontinye. Donk nou di ke seyans sa a, nou pral pwouve ke mesye William pa ka premye minis. Gouvènman sa a, li pa ka la. Donk nou menm nou gen yon altènativ ke nou pral pwopoze. Nou pral ba l yon lòt chans. Èske pral gen yon gouvènman dinyon nasyonal, pral gen yon koabitasyon, kèlkeswa sa l ye a, nou di ke nou pral fè yon pwopozisyon. Nan pwopozisyon an, li pral gen yon mwa pou prezidan Jovenel konprann li, aplike l. Li pa aplike l, lè sa a, li prale. Donk se sa nou vin fè la a. Nou gen dè pwen de dwa. Nou gen dè zartik, nou gen tout kalite enfòmasyon ke nou gen la nou pote. Donk kounye a se nan seyans lan nou prale. Donk ou menm, se jounalis yo ou pral tande èske sa n ap di a li se de bagay ki vrè, dè enfòmasyon vrè ou non. Kòm ou di William pa gen kapasite. Donk se sa nou pral fè la. Se sa ke nou pral fè la. Donk pa gen pataj gato nan opozisyon an. Nou menm yo te vin ofri n nou pa t asepte. E se lakay nou yo te vin. Si nou vle nou bay non, o moman opòten n ap bay non moun ki te vin ofri. Non, jiska prezan sa toujou fèl. Donk, lè w poze opozisyon an kesyon ap mande si se paske pa ba l nan gato a, nou pa nan okenn gato paske gato a m te anndan l. Si m te bezwen l, m ta ret ladan l. Fransnè te anndan l, si l te bezwen l, li ta ret anndan l. Lanbè te anndan l, si l te bezwen l, li ta rete ladan l. Donk, pa bon, nou pase a lopozisyon paske bagay yo ap fèt yon lòt jan ke nou pa dakò. Fò peyi a kapab gon gouvènans, fò gen kapab gen bòn gouvènans, fò koripsyon an fini, fò omwen popilasyon an kòmanse reve. M ap swiv de dokimantè sou yon seri de peyi, yo kòmanse reve, yo kòmanse travay. Jodi a, ki rèv ou kapab fè? M lan fatra, m lan fatra bokou plis. M gon peyi se koripsyon sèlman, m gon peyi se kontrebann sèlman. Èske se rèv sa yo nou bezwen pou peyi a? Senatè, ban nou ti presizyon paske ou di ou. Dezyèmman, dezyèmman, èske gen 5 depatman nan peyi a ou ka al ladan l jan w vle, ou ka pran machin ou ka.